Daprè atik de sè kondisyon ki pale de sè deta. Gason, m wè w vin la pou yon fanm. Wi granmoun. Enben gason, kounye a m pral lage jwèt manman w wi gason. Se sa m ta bezwen granmoun. Enben gason, kote kòb ou pote pou sa gason? Mete je kreve atè non. Depoze la gason. Ok, gason, mwen travay pou ou gason. Degaje w. Ok, ou pa bezwen pè gason. Se konsa. Chè mon. Chè mon gason. Ok gason. Ok gason. Enben gason. Sa pou pòch gason an. Sa pou pòch gason an, paske nou fin travay. Sa pou pòch gason an. Sa pou dyab la. M prale wi. Kòman m ap fè granmoun? Depi m bay lamen. Depi w bay fanm nan yon ti lamen, ou pran l. Ou fè babay konsa tou, ou pran l. Ok gason. Kenbe fanm ou tande. Ok gason. Yes, m ale wi. Ok granmoun. Ok gason. Ouff. Apa w te la? Yo gran frè. Zanmi, fò n ta fè yon bèl planifikasyon pou Top Leo Dreamer. Misye gen yon seri manti l ap ban nou, di ke l gen fanm, mwen m pa janm wè fanm misye gen an non. Monchè, se pa manti vre non men. M te gen panse sa vre mesye. Chak kon misye vin la, misye di gen fanm, bay sa yo, l ap prezante nou, sa di gen gwo fanm, li jèn jan, bagay sa. Misye poko janm vin nan baz la yon ti fanm menm non men. Fè zen misye ap bay monchè, kot misye jwenn ak fanm sa yo? Ou wè misye sanble, ou sanble ou wè misye sanble nèg ki ka gen fanm? Misye son nèg, misye pawòl anpil. Ah fèzè nèg la ap ba ou monchè. Kisa n ta fè? Mwen pa pran nan pawòl misye non men. Kisa n ta fè pou misye la? Sa w panse n ka fè pou misye? Se pa pale pou n ta pale avè misye. Non fò n pale a misye men, nou pa ka pran bagay sa nan baz la non men. Misye ban nou twòp manti men. Sa pa janm vin ak yon grenn ti fanm la menm yon jou non men. Chak kou misye vin la misye di gen fanm, li jwenn fanm li pale se gwo jènjan se pi gwo jènjan pase nou men misye pa janm vin ak yon ti fanm non men. Nèg la voye DCP ay koze avèk yon seri vye pawòl moun raje men. Voye nèg la bay black djab pil bagay monchè men. Se Top la bay pwoblèm mesye. Antouka gran frè mwen m pral jere yon bagay la men nou konnen depi nèg gen mennaj yo a pa fò jere bagay yo. Pa gen pwoblèm. Se tout lè l t ap di Peter te bòkò a menn. M pa t janm kwè nan misye non menn. Misye travay wi menn. Ah kounye a m pa nan epanye menm madan zanmi bwa mare. Tout moun m jwenn nan wout la m pral kòmanse fè yo babay nèt. Konn tande bèl ti gason sa cute. Men, èske w panse li ka ban m love? Oh pitit, ou wè depi l pran bò kote mennaj mwen an, l ap ba w anpil love. Oh oh, tèt chaje pitit. Ben, ale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Yo, apa nou baz menn, ou pa janm prezante nou mennaj ou menn. Ou nan masisi menn? Kòman nan masisi a, masisi. Pa fè sa monchè. Bon ou konnen se e mwen ki jènjan nan zòn nan menn. Fè poze m ka toujou poko moutre mennaj mwen, men mennaj mwen an la. Jènjan, kote sa devan m ou jènjan menn? Oh pa fè sa monchè, ou non baz menn. Ou pa janm moutre nou yon moun menm menn. Ou pa tande, ou genlè pa tande pale de mwen nan zòn nan. Stanley wi. E ou menm. Stanley yo di wi. Ah monchè top la pa fè sa. Pi gwo jènjan gen nan zòn nan la wi. Ann kite sa nou menm. Depi maten menn map chache Alix m pa janm ka wè misye. Fè ni mwen tou m pa wè kontwòl misye la menm non menn. Depi maten menn m rele misye m pa jwenn telefòn li pa sone m pa konn kote misye ye menn. Kèt menn. M pa wè kontwòl misye menm non menn. Se depi maten menn map fè vagou menn m pa janm wè misye menm. Oh sa e pa Alix kap vin la men Alix wi menn. Oh misye enben ann tou ret tann misye la nou. Ti vakabon vini vit makak. Depi w bezwen nan game nan la men. Oh gad gran frè mesye. Gen lafè. Sa va pase men. Depi maten men m byen bezwen w men. E pa pase m mesye. M tèlman chèche nou. Map chèche w men m pa janm ka jwenn ou men. M pase plizyè kote map mande ni pou ti frè ni pou m pa janm gen kontwòl. Men. Kot telefòn ou an ye men? Depi maten map rele w m pa ka jwenn ou non men. Non men Natcom toujou ap bay pwoblèm la men. Mesye pandan nap panse a la. Men poukisa m tap chèche nou depi maten la? Poukisa? Nan jou yo la mesye nou sipoze gen yon pwogram sou pye. Pwogram kisa? Pwogram kisa? Fò n fè yon jounen nan jou yo wi men. Jounen ala kala. Jounen, jounen poukisa? Sa w di a vrèman enpòtan men. Yon bagay konsa l ye monchè. Ou gen fanm ou menm? Oh! Mwen menm wi tanpri. Kote w jwenn fanm sa? Woy, m pa bezwen gen fanm non, nan menm jou a epi m ap tou demoutre w m tou gen fanm tou. Monchè men e ou k ap ranse men, e ou k ap ranse ou nan baz la w ap fè bagay men. Bay jounen sa se bagay pou n pale lòt lè mesye. Kòman bagay pou n pale lòt lè a mesye? Antouka mesye planifye mwen. Sa w di a men vrèman enpòtan. Pase m t ap pase mesye na ban m repons la. Ou konnen men nou toujou gon rans w ap fè papa. Ou pa menm pa vin ak yon seri vye bagay bay jounen. Ale kò mawozo sa misye di a e pa yon bon bagay li ye menn. Yo fè espò tande papa. Ah monchè m ale tande menn. Fè si w vle menn. Ale men ou mèt lage pye w frè. Ale menn. Yon seri nèg vin avèk bay joure sou pye. Frè, ale frè. Wè, men ti gason m tande la. Tande vrèman, sa k met mayo ble a. Kòman w ye? M anfòm. Kòman w ye cheri? M anfòm, wi. Ah, mwen kontwòl ou menm non fi. Sa mi. M la, m poze. Ou mwen mache ak yon bèl timoun wi. Wi, m mache ak yon bèl timoun. Zanmi top la kite bagay wi nèg. E pa vini vini e se pa chita bò vakabon sa moun. E pou fè moun lage sa yo bay. Bay sa yo papa. Ah, ou konnen depi sou jan w wè lestomak mwen laj la. Ah. Silvouplè kòman w rele menm? Mwen rele Saïd e ou menm? Mwen rele Top Liwood. Pa manti. Depi sou jan m ap gade w la la, ou vrèman enterese m wi nan may mwen la. Sa k pase mesye? Baby? Sa k pase? M vin la, m vin la m ba misye la, men m ba ti dam nan la. Misye pa pre m ba ti dam nan, misye pa regle. Non monchè, non monchè. Sa misye ap regle konsa? M pran lame an janm. Antouka mesye antann nou bagay sa pa regade m nan cheri vin. Bonswa bèl ti manman. Bonswa. Kòman w ye? Bon se pou la premye fwa wi m vin la m wè yon bèl ti dam konsa. Bon ou menm, ou menm jèn je sa ou menm. Nan matematik ou ta, yo te montre w koze. Yo pe la nou, kite m pale nou. Oh, m ap pale a demwazèl la la, m ap di demwazèl la bon ti pawòl dous ou parèt ou vin gate afè moun la. Sa w t ap di l? Antouka frè m, m ap kite fanm nan pou ou frè m. Sa ou, m ale. Yo, top la, a monchè. Ah men, m pa rete ankò men. Oh, Alex wi men. Ah m ale men. Konsa w ale men. Ou genlè pa t ap viv isit. Sèlman mesye, nan antann nou. Ah, se pou la premye fwa m wè yon moun konsa bèl, byen abiye. Oh cheri, ou genlè pa t ap viv isit non. Ou genlè pa t ap viv isit non. Isi m ap viv wi. Ah, ou sanble a yon moun ki sot lòt bò. Ah, ki sot nan syèl, ki vin viv sou latè a. Yon bèl timoun tankou w. Oh, eskize m wi paske anvan w pale, ou dwe fè prezantasyon anvan. Se tèlman lanmou sa m gen nan kè m pou ou, m degaje m avèk. Non pa m se Stanley. Non pa m se Sayou. Oh, ou gen bèl timoun. Se vre. Konsa, kote w jwenn li menm? Ah, m kwè. Ah bon? Ou kwè sa? Wi, li menm. Ah, m pa kwè papa w te ka ba w yon bèl ti non konsa. Non sa sanble non, yon non konpoze ki ekri. Men non sa e pa non ki sot nan liv. Non sa genlè Bondye ki kreye ki ba w li. Ah, se pou sa mwen. Kot top la? Top Leon! Zanman m! Ou pa ta fè m sa non. Nèg la ap bay la, m pa ta renmen. Top Leon, ou pa ta fè m sa non. Ah men, m ap pale men. Misye parèt li vin gate bagay moun. Li vin met bagay amè nan afè moun. Bon, sa ki te pase nou la menm mesye? Ah men, ah men. Ou wè la, pou m ta retounen la ankò la menm, fò misye pa ta la menm. Ou pa ta ale menm? Fò misye ta pa ta la. Ah mesye, antann nou, chita monchè, chita, ah, chita monchè. Ah monchè men, ou wè? Chita monchè, chita. Ah mesye, ki bagay n ap fè la? Monchè, mwen tounen la. Fò misye, ou wè, pou m ta di w sa m ap di w la la, fò misye ta pa ta la. Oubyen ou tou renmen avè m. Men pa gen pwoblèm. Ebyen, cheri, w ap renmen avè m? Wi. Waw. E papa, gran frè, misye genlè bon sou ou. Ebyen. Manti, manti. Mwen kite misye degaje. Non, e pa gen pwoblèm non frè m. N ap wè. Ebyen cheri, ou ban m prèv la la. Egzakteman, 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 wi papa. Wi, manman, manman vin ba. Nou pral la. Oh, fanm nan renmen m tout bon frè. Pase, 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 gade, e, pwogram li ye tonton. Tann dwat, pwogram li ye. Pwogram li ye. Manman.